Bonjou, bonswa, bon aprèmidi, bòn nwit nan nenpòt lè nou ye a, nan nenpòt kote nou ye nan mond lan. Ankò jodi a, nan non gran Dye ki nan syèl la, nan non Kris, gran Dye ki nan syèl la, m ap fè videyo sa pou ede pataje, ou konprann, videyo a, jan m toujou di l. Byenveni sou verite Bondye a, selon Labib, selon lapawòl Bondye. Nou nan dènye jou yo. Nou pa konn si, nou poko konnen si nou nan mitan, si nou nan dènye, men nou konnen sin yo. Selon Matye 24, nan jou sa yo a pral gen famin, ap gen anpil maladi, gè, tranbleman de tè, anpil bagay, anpil sin, anpil sin, anpil sin, anpil sin. M ap di nou silvouplè, pataje videyo a, fè kòmantè, klike renmen, epi enskri sou chèn YouTube la, epi al sou sit lan ki se thetruepeopleofgod.com. M toujou mete lyen an nan videyo, anba videyo a, si w al sou YouTube w ap jwenn link lan pou w ka al sou sit lan. Si se sou telefòn ou tcheke sit lan, ou p ap jwenn pou tradi l an lòt lang, pase m poko mete opsyon sa, men sou yon iPad, sou yon tablèt, sou yon òdinatè, w ap ka tradi l nan nenpòt lang ou pale a. Petèt si Bondye vle, lòt dimanch si m sonje, oubyen nan jou semèn yo, si m sonje, m a mete l, m a mete lang pou tradi lang nan telefòn mobil tou. So, lè w al sou telefòn mobil pou w ka tradi l, pou l pa senpleman rete sou anglè. Men ankò, silvouplè, pataje, pataje. Pa bliye, si w ap gade videyo a, pa senpleman gade l yon ti kal ladan, gade tout videyo a. Si w pa ka gade tout kounye a, pa gade l. Men si w ka gade videyo a, gade tout videyo a pou w konprann li. Jodi a, videyo sa a, sijè a m ap fè, se sijè tribi Levi an, Ayisyen. Ou konprann? Ke nou di se Levi nou ye, mwen vini, m ap vini avèk plis prèv, selon Labib, selon istwa. Ou konprann? Pou m pwouve nou ke, an nou di nou pa tribi Levi, men selon pwofesi yo, n ap youn nan twa tribi yo, ki se Levi, Jida, e pa Simeon non, Benjamen. Levi, Jida, Benjamen. Selon pwofesi yo. Nou pa Ham, nou pa soti nan, m kwè, nan Hem, ou konprann? Se nan Sèm nou soti. Men, ou konnen anvan m kòmanse, m toujou li kèlke vèsè, m toujou kòmanse. Vèsè sa yo, m bezwen nou abitye avèk vèsè sa yo. M bezwen nou memorize vèsè sa yo. M bezwen vèsè sa yo, nenpòt kote nou ye, nenpòt kote n ale nan legliz, nenpòt kote nou ye pou nou konn vèsè sa yo, li presèp sa yo, sa k fè presèp sa yo enpòtan. Paske presèp sa yo va fè nou konnen kiyès k ap vini selon Lespri Bondye, ebyen kiyès k ap vini selon lespri Satan. Se sa k fè li enpòtan pou n konn vèsè sa yo. Se sa k fè m toujou kòmanse a vèsè sa yo. Pou nou wè vrèman vre lè m ap fè videyo a, se pa pawòl avèk volontè, pawòl ki nan bouch, pawòl ki nan tèt m ap bay, e pou nou wè m ale nan Bib lan, m ale nan listwa, m bay prèv. Men nou toujou konnen m kòmanse avèk Premye Tesalonyen, chapit 5, vèsè 21, pwouve tout bagay, kenbe fèm sa ki bon. Pwouve tout bagay, kenbe fèm sa ki bon. Epi apre sa, m ale nan Jan 8, 32. Epi n a konnen verite a, epi verite a pral fè nou lib. N a konnen verite a, epi verite a pral fè nou lib. Jan 8, 32. Pwovèb 14, 5. Yon temwen fidèl p ap bay manti, men yon temwen ki pa fidèl pral bay manti. Anvan m li 1 Pyè 4, 11, m pral li 2 Pyè, m pral li 2 Pyè 1, 20, 21. 2 Pyè 20, 21. Ban m tradi l pou nou. Sonje l. Tradi l pou nou. Ban m ale pran l ankò. Ok, 2 Pyè, chapit 1, vèsè 20 a 21. Toudabò, nou konnen sa ki ekri nan liv la pa gen okenn entèpretasyon prive, paske pwofesi a pa t soti nan lontan dapre volonte lèzòm, men moun k ap viv apa pou Bondye yo te pale lè Sentespri a te pouse yo. So, moun sa yo, se pa pawòl bouch yo t ap pale, se pa sa k sot nan tèt yo t ap pale, se Lesentespri Bondye, se Bondye ki te pale avè yo, se Bondye ki te gide yo sa pou yo di, sa pou yo ekri. Se sa k fè, pawòl Bondye a, li pa gen entèpretasyon prive. Ann al kounye a ale nan presèp Premye Pyè, Premye Pyè, chapit 4, vèsè 21 an. Si yon moun pale, se pou l pale tankou pawòl Bondye. Si yon moun sèvi, se pou l fè sa dapre abilite Bondye ba l la, pou Bondye nan tout bagay ka jwenn glwa li nan Jezikri, lwanj li ak pouvwa li pou tout tan. Ou wè, 2 Pyè di w konsa, si ou pale, toudabò, toudabò, pwofesi a, toudabò, sa ki ekri nan liv la, toudabò, nou konnen sa ki ekri nan liv lan, ki liv? Bib lan. Bib lan se yon liv kolektif li ye, ki gen plizyè liv, ki ekri pa plizyè pwofèt, ki ekri pa plizyè ki ekri pa plizyè pwofèt, ki ekri pa wa, ki ekri pa plizyè wa, ki ekri pa plizyè disip, ki ekri pa plizyè apot. So, se yon kolektif liv li ye. So, sa ki ekri nan liv lan, li pa gen entèpretasyon prive. Ou pa ka li yon vèsè, epi ou menm chwazi ak tèt ou, oubyen sa blan yo te di w, sa legliz te moutre w, sa lekòl relizyez te moutre w, se li w ap pale. Non. Ou pral chèche yon presèp pou w fè konprann sa vèsè a vle di. An nou di presèp sa, ou ka ale nan 2 Pyè, I mean 1 Pyè 4 vèsè 11 pou bay sa vèsè a vle di. So, Pyè te di w, Pyè, 2 Pyè te di w konsa, si w pale, si sa ki ekri nan liv lan pa gen entèpretasyon prive. So, sa ki ekri nan liv lan, fò w pale l daprè volontè Bondye, se pou w pale tankou pawòl Bondye, ki vle di, lè w ap pale, pale sa ki ekri nan liv lan. Lè w ap pale, pale sa ki ekri nan liv lan. Lè w ap pale, pa pale bagay ki pa ekri nan liv lan. Menm lè se w ap fè moun nan konprann sa l vle di. Ou konprann? Fò w pale sa ki ekri nan liv lan. Ou pral wè kote Pyè te pran sa nan Ezayi chapit 8 vèsè 20. Ezayi chapit 8 vèsè 20. Men kote Ezayi te, men kote Pyè te pran konprann sa l genyen an. Nou konprann? Paske nou sonje, nou konnen lè moun sa yo, yo menm, yo t ap preche, yo pa t gen Nouvo Testaman, se Ansyen Testaman yo t ap preche, so fò nou te toujou tounen nan resous lan pou n al wè kote sa te ekri, paske Ansyen Testaman e li menm ki resous Nouvo Testaman. Se li menm ki fondasyon Nouvo Testaman. So lè w li Nouvo Testaman gen anpil bagay ou p ap konprann si w pa gen fondasyon an, e fondasyon an se Ansyen Testaman li ye. Men sa Ezayi 8, chapit 20, 20, yeah, chapit 20, Lalwa ak temwanyaj la, si yo pa pale dapre pawòl sa a, se paske pa gen limyè nan yo. Menm sa Pyè di an, sa Jan Pyè a te repete a, se menm pawòl la, menm lè Ezayi, Pyè li menm li te vin repete l yon lòt jan. Ou konprann? Sa ki ekri nan liv lan. Ou konprann? Li pa gen entèpretasyon prive. Se menm bagay la Ezayi di w la. Sa ki ekri nan liv lan, si w pa pale dapre sa ki ekri nan liv lan, se paske pa gen limyè nan ou menm. Tande, lalwa ak temwanyaj la, lalwa ak temwanyaj la, se bagay ki ekri, bagay sa yo, se bagay ki ekri nan liv lan. Si ou menm ou pa pale dapre lalwa yo ak temwanyaj yo, avèk pwofesi yo ki ekri nan liv lan, se paske ou pa gen limyè nan ou, ou pa gen limyè Bondye, Lespri Bondye sa a nan ou menm. Se sa k fè Pyè di w konsa, si w pa pale sa ki ekri nan liv lan, pa, sa ki ekri nan liv lan pa gen entèpretasyon prive. Epi ankò li di w konsa, si yon moun pale, se pou l pale tankou pawòl Bondye. Si yon moun sèvi, se pou l fè dapre abilite ba li. Enben, sa k fè Ezayi li menm li di w konsa, lalwa a ak temwanyaj la, si yo pa pale dapre pawòl sa a, se paske pa gen limyè nan yo. So, si w pa pale pawòl Bondye dapre sa ki ekri nan liv lan, se paske Lespri Bondye pa nan ou menm, se paske ou pa gen limyè nan ou menm, se paske limyè ki nan ou menm nan, se limyè Satan, se pa limyè pa Bondye a. Ann ale ankò, ann kontinye, nou pral an kontinye ankò. Men kounye a la, si w ap pale, fò w pale selon sa ki ekri nan liv lan, pou w pa entèprete l avèk entèpretasyon prive pa ou. Men kijan kounye a la ou menm ou ka li Bib lan lè w ap entèprete l, kijan pou w entèprete l. So, nou prale nan Ezayi, chapit 28 vèsè 10. Ezayi chapit 28 vèsè 10. Se konsa Ezayi te di pou li Bib la. Men ou menm, lè w gen chans, ou ka ale nan Ezayi chapit 28 vèsè 1, epi ou li tout chapit lan. Men ou konnen gen liy ladan. Nan chapit lan gen liy, so fò w konnen kote liy yo ye. Lè sa l ap bay la kontèks la. Ou konprann? Lè l kanpe, epi l kontinye avèk yon lòt, fò w konn liy yo. Se sa k fè li di fò w li l liy an liy. Epi e sa k fè, paske lòd yo dwe sou, e pa paske lòd non, paske presèp sou presèp, presèp sou presèp, liy an liy, liy an liy, yon ti kal la, yon ti kal laba. Ban m mete l an fransè pou nou, paske gen moun dènye fwa lè m te fè sa, gen moun ki pa ta wè. So, m ap fè l kounye a la pou nou wè. Se pa kòmandman li ye, presèp ka yon kòmandman, presèp ka yon temwanyaj, presèp ka yon vèsè nan yon temwanyaj, yon vèsè kòmandman, yon vèsè yon pwofesi, yon vèsè, yon vèsè. So, presèp la, pale m wè, an fransè, li di w car il faut précepte, car il faut précepte sur précepte, précepte sur précepte, ligne en ligne, ligne en ligne, un peu ici, un peu là. Wè, se presèp li ye, li pa kòmandman. Se presèp li ye. Car il faut précepte sur précepte, précepte sur précepte, ligne en ligne, ligne en ligne, un peu ici, un peu là. Se konsa, lè w ap li Bib lan, pou w pa entèprete l prive, paske 2 Pyè, 2 Pyè 1 vèsè 20 a 21 l di w konsa, sa ki ekri nan liv lan pa gen entèpretasyon prive. Pou w pa entèprete l prive, fò w li l presèp sou presèp, presèp sou presèp, liy an liy, liy an liy, on ti kal la, on ti kal laba. Kounye a la, fò w konprann sa presèp ye, fò w konprann sa liy ye, lè w rive nan yon liy pou w konnen lè li kòmanse di yon pawòl, ou konnen kote liy nan ye, epi lè yon lòt liy kòmanse, pou li l liy an liy, epi yon ti kal la, sa ki vle di, ou ka soti nan Ezayi, w ale nan Jeremaya, ou sot nan Jeremaya, w ale nan Matye, w ale nan Women, w ale nan Korentyen, w ale nan Pyè, w ale nan Jan, 1 Jan, 2 Jan, epi ou ka al jis nan Jenèz, ou ka ale nan Number, Number se m kwè se nimewo m pa konnen. W ale nan Revelasyon. Ou konprann? Se konsa, yon ti kal la, yon ti kal la, presèp sou presèp, presèp sou presèp la, ou li yon vèsè, Kounye a, w al chèche yon lòt vèsè ki kore vèsè sa, ki pou ba w definisyon vèsè a, ki pou fè w wè klè sa vèsè a vle di. Ou konprann? Si w li vèsè a, ou pral chèche yon lòt vèsè, pase ou gen dwa wè pwofèt Ezayi di yon bagay isit, epi se Jeremaya ki al ba w klète sa l di. Oubyen, li gen dwa di l nan premye chapit sa, nan yon liy, epi se jis nan lòt chapit, nan lòt liy, li ba w sa l vle di. Pase jan liv lan ekri, l ekri an parabòl, an sekrè, ou konprann? Se sa k fè Kris li menm tou te pale an sekrè. So, kounye a la m gentan kraze yon bann vèsè la, ann kontinye avèk vèsè yo pou kontinye gen plis konprann. M prale nan Sòm, Sòm 111 vèsè 10, Sòm 111 vèsè 10, Sòm 111 vèsè 10, Sòm 111 vèsè 10. Sòm 111 vèsè 10 li di w konsa, La crainte de l'Éternel est le commencement de la se, m pa konnen m pa poukisa m ap li l an fransè a la non. Gen krentif pou Senyè a se kòmansman bon konprann. Gen krentif, sa k fè m vini avèk vèsè sa a, m mete l nan menm lòt vèsè yo. Kounye a la ka konprann, si w pa wè pastè a, ou wè pastè a ap preche, l ap pale de labib, de pawòl Bondye, ou pa wè l pale selon sa ki ekri nan liv lan, pou l pa entèprete l, pou l pa ba w entèpretasyon prive, epi selon 1 Pyè vèsè 4, ou konprann? Selon 1 Pyè vèsè 4 a 11, si w pa wè li pale selon pawòl Bondye, Ezayi 8 vèsè 20, ou konprann? Si l pa li sa ki ekri nan liv lan, se paske limyè Bondye, limyè pa nan li menm, limyè Bondye a pa nan li menm. Se paske li menm tou, li pa gen konprann, li pa gen konprann, oubyen li pa gen bon konprann. Kounye a la, ou menm, w ap ka detèmine moun ki gen bon konprann, moun ki pa gen bon konprann. E w ap konnen kiyès moun k ap swiv kòmandman Bondye yo, kiyès moun ki p ap swiv kòmandman Bondye yo. Pase lè moun sa pale, Se bon konprann k ap soti nan bouch li lè l ap pale, se lalwa Bondye k ap soti nan bouch li lè l ap pale, se presèp an presèp lè l ap pale, se sa ki ekri nan liv lan l ap pale. Li pa pral li twa vèsè, de vèsè, kat vèsè, epi apre sa li fèmen Bib lan, epi l fè yon inèdtan, dezèdtan, li pale, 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 san l pa al nan Bib lan ankò. Kounye a la ou menm pou detèmine moun ki gen bon konprann, vèsè sa a di w ki moun ki gen bon konprann. Moun ki gen bon konprann se moun ki gen krentif pou Bondye. Paske si w gen krentif pou Bondye, w ap konnen Bondye ka detwi kò a, l ka detwi lespri an. Bondye, ou sonje tout sa Bondye te fè lè l te ann inode tout tè a, epi l te kite uit fanmi viv, sa l te fè wayòm Ejip lan. Sa l te fè wayòm Sodòm and Gomora, sa l te fè wayòm Grèk yo, Women yo, anpil, anpil, anpil wayòm. Menm pèp li chwazi an, ou wè kijan Bondye te voye yo nan esklavaj, tout bagay sa yo, pou w ka wè, menm nou menm ki pati fè nan pèp chwazi an, nou wè kisa Bondye ki ba kale Bondye ap kale nou. So, si ou menm ou pa gen krentif pou Bondye, m pa ka konprann, paske se Bondye ki kreye w, e pa senpleman paske w pè Bondye, Bondye sa Bondye ka fè w, sa l ka detwi w, se Bondye ki kreye w. Si l kreye w, li ka efase w. So, paske l, mwen menm m gen krentif pou Bondye paske senpleman li kreye m, e pa senpleman paske li ka efase m, mwen gen krentif pou li paske se li k kreye m, se li k mete m, se li k fè m egziste, se li k fè m konnen, wè, menm bagay sa yo m ap gade ki devan m nan, Jan Bondye te kreye l pou nou, pou nou viv, pou n bèl la, paske nou vin chite devan l, nou vin fè peche devan l, jan ba yo pou yo ta bèl paradi pou n ta wè devan n e pa nan men a tout sa, bon mèsi Bondye dèske l fè m rekonèt tout bagay sa yo. Gen krentif pou Bondye se kòmansman bon konprann nan, men ou menm pou vin gen bon konprann, Tout moun ki fè kòmandman l yo gen bon konprann. Tout moun ki fè kòmandman Bondye yo gen konprann, bon konprann. Se konsa wa va detèmine moun ki gen bon konprann yo, moun k ap fè kòmandman Bondye yo. E pa 10 kòmandman non. tout rès kòmandman yo ki aplike pou nou fè jodi an, fò nou fè yo. Nou konprann? So, moun ki gen bon konprann nan, se moun ki fè kòmandman, ki swiv kòmandman Bondye. Tout moun ki fè kòmandman l yo gen bon konprann, lwanj li p ap janm fini. Tout moun ki fè kòmandman l yo gen bon konprann, lwanj li p ap janm fini. So, si w fè kòmandman Bondye yo, 1, sa l di w fò w gen krentif pou Bondye pou kòmanse gen bon konprann, pou kòmanse gen konprann. Pou gen bon konprann, fò w swiv kòmandman l yo. Se 2 sa ou bezwen. Gen krentif pou Bondye, fè kòmandman l yo. Kounye a, Kris, paske Kris te vin mouri pou nou kòm yon sakrifis, nou gen lafwa nan Kris, nou gen krentif pou Bondye, epi nou swiv kòmandman l yo. Sa ap ba w bon konprann. An nou kore Sòm 111 vèsè 10 avèk Ecclesiasticus vèsè 19 a 20. An nou kore l, apre sa nou pral kore l a yon lòt vèsè ankò. Sòm di w lan, presèp sou presèp, presèp sou presèp, presèp sou presèp. Lakrentif pou Senyè a se tout bon konprann. Ou gen krentif pou Bondye, se tout bon konprann. Ou wè li menm kijan li kore sa Sòm 111 vèsè 10, li kore l. Ou wè kijan l bon kore l. Epi li di w konsa, e nan tout sajès, moun ki gen bon sajès, moun ki gen bon sajès yo, se akonplisman lalwa a ak konesans nan omnipotans li. Lakrentif, krentif pou Bondye a, menm jan Sam te di, Sòm te di an, moun ki gen krentif kòmanse gen bon konprann, men moun ki fè kòmandman l yo gen bon konprann. Se menm jan tou Edras, pase Ecclesiasticus, se Edras, ou swa di Edras, oubyen di Ecclesiasticus. Edras, e pa Edras non, Sarak, eskize m, Sarak. Sarak 19 20, Sarak 19 20, oubyen ou ka di Ecclesiasticus 19 20. Sa k pi fasil pou ou an, ou ka repete a, Sarak, Sarak 19 20, li di w konsa, Lakrentif pou Senyè a, se tout bon konprann, e nan tout sajès se akonplisman lalwa ak konesans nan omnipotans yo. Menm de bagay, menm de bagay yo, sa wa David di an, se menm de bagay yo, Sarak repete. Krentif pou Bondye, se bon konprann. Moun ki akonpli lalwa l yo ki se kòmandman yo, gen sajès epi gen konesans. Se konsa, w ap toujou konprann ki pastè ki gen konprann, ki pastè ki gen sajès, ki gen konesans Bondye, ki gen limyè nan Bondye. Pase jan Ezayi 28 di an, presèp sou presèp, presèp sou presèp, lik an ling, ling an ling, on ti kal la, on ti kal la, isi, on ti kal laba. Ou konprann? Lè moun sa a pale, moun sa a p ap on temwen ki li p ap bay manti. Si l fidèl, li p ap bay manti. Si l pa fidèl, l ap bay manti. Jan 8, Jan 8 vèsè 32 di w konsa, w a konn verite a, verite a va fè w lib. Premye Tesalonyen di w konsa, vèsè 5 a 21, Pwouve tout bagay, kenbe sa ki bon. So, se sa k fè kounye a la, epi 2 Pyè, 1 Pyè, Ezayi 8, vèsè 20, ou konprann? Fò w pale selon sa ki ekri nan Bib lan, pou w pa entèprete l avèk entèpretasyon prive. Kounye a la, nou pral kore l ankò, nou pral kore l ankò avèk Pwovèb. Kote m te mete Pwovèb? Sam, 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 Sam. Ok. M pa t mete Pwovèb, so ann al chache Pwovèb. Kisa sa ye? Detewonòm? Ban mwen. Yeah, men ni. Pwovèb. Ou pral wè m ba w yon twazyèm temwen, yon twazyèm temwen. Twazyèm temwen sa, se wa Salomon. Se wa Salomon ki ekri liv Pwovèb. So, twazyèm temwen sa, m ba w premye temwen ki se wa David ki ekri pi plis liv Sam nan. Epi mwen ba w Sarak, e pa vre, yon dezyèm temwen. Kounye a m ap ba w yon twazyèm temwen pou w wè ke gen krentif pou Bondye avèk swiv kòmandman l yo, se sa ki ba w bon konprann pou ou menm konn konprann Bib lan. Pou w konprann Bib lan, kijan pou divize Bib lan, menm jan Ezayi 28, 10 di w, presèp sou presèp, presèp sou presèp, liy an liy, yon ti kal isi, yon ti kal laba. So, Pwovèb, Pwovèb 31 vèsè 26, Pwovèb 31 vèsè 26, li di w konsa, Li louvri bouch li ak bon konprann. Li louvri bouch li, li louvri bouch li ak bon konprann. Lè l ouvri bouch li avèk bon konprann nan, a kisa l ouvri bouch li? Kisa k fè l gen bon konprann nan? Li di w li, ann kontinye. E nan lang li se lalwa bonte. So, moun sa ki ouvri bouch li avèk sa ki ekri nan liv lan, avèk lalwa Bondye yo, e ki swiv lalwa Bondye sa yo, moun sa se moun k ap ouvri bouch yo avèk bon konprann. Paske, sa k fè w ouvri bouch ou avèk lalwa Bondye yo, paske, 1 ou gen krentif pou Bondye a, epi 2 ou swiv lalwa Bondye a, Akoz ou swiv lwa Bondye a, akoz ou gen krentif pou Bondye, lè w ouvri bouch ou, ou ouvri bouch ou avèk bon konprann. Epi, nan lang ou, lè w ouvri bouch ou an, nan lang w ap pale a, se lalwa bonte. Kounye a la, nou kapab konprann pou nou wè reyalite a. Nou kapab konprann nan dènye jou sa yo n ap viv lan, Nou pa konn kilè si Bondye Kris ka retounen nan yon moman konsa. Epi lè Kris vini, ou pa t swiv lalwa sa yo ke 3 temwen vin di w. E m poko ale nan Nouvo Testaman. Paske lè m al moutre nou kijan pou nou repanti, lè m al moutre nou kijan pou nou sove selon Labib e pa selon relijyon di, e pa selon sa pastè di, n a sezi. Gen anpil nou menm k ap tande, gen anpil nou menm ki p ap tande. Lè Kris retounen, haa! Hum! Men kounye a la a, m kòmanse ba nou kle ki jan pou nou wè moun ki vini avèk limyè Bondye, moun ki pa vini avèk limyè Bondye. Pou nou konnen moun k ap louvri bouch li a bon konprann, moun ki p ap louvri bouch li a bon konprann. Nou konnen Si moun nan repete yon bagay, li pa al nan Bib lan li pwouve l, nou konnen limyè Bondye, moun sa se yon temwen ki pa fidèl. Si w pa wè moun nan ap li liv lan presèp an presèp, nou konnen moun sa pa gen bon konprann. Nou konnen moun sa se entèpretasyon prive l ap ba w, selon tout vèsè, tout presèp sa yo m ba w yo. Enben, mèsi. Ann kontinye gade vèsè, I mean, e pa vèsè non, sijè a jodi an. Se Levi, Ayisyen, kiyès nou ye? Nou Ayisyen se Levi. Ayisyen se Levi. M ap vini avèk plis prèv pou m moutre nou ke Ayisyen se Levi. Selon pwofesi, anpil pwofesi, epi selon listwa, epi pou m moutre nou, m wè lapli an vle voye m jete la. Wi. Nou konnen se 12 disip, ay pa 12 disip non, 12 tribi, 12 tribi, 12 tribi ki nan pèp Izrayèl yo. Men 12 tribi sa yo nou konnen yo egziste toujou, yo la toujou, paske Bondye di konsa, toutotan syèl la avèk zetwal nan syèl yo pa peri, pèp li an p ap peri. So nou konnen pèp la yo la toujou. E nou konnen Bondye te di konsa, l ap vin fè fla pèp la pepe, menm konte w p ap ka konte yo, si w ka kontwole, si w ka konte sab, w ap ka konte pèp Izrayèl la. E nou konnen ki pwofesi an, pwofesi an se Detewonòm 26, 64, Epi Senyè a pral gaye gaye yo nan mitan tout pèp, depi yon bout latè rive nan lòt bout latè. So nou konnen tout pèp Izrayèl la gaye nan mitan tout pèp, selon pwofesi, akoz Bondye te pwomèt yo l ap voye yo nan esklavaj nan tout peyi. E pa vre? Nou konnen kounye a, moun sa yo, yo la, yo egziste. Men, paske mwen menm, mwen se sa yo rele w Ayisyen an, m pa vrèman Ayisyen, paske Ayiti vle di tè mòn nan oubyen tè lanfè a. Tè mòn nan, tè lanfè, m pa tè, m pa, m pa desandan mòn, m pa se desandan lanfè. Anvan esklavaj, ou konprann? Lè yo te pran nou nan batiman nan Lafrik Wès lan, kiyès nou te ye? Afrik se yon kontinan l ye. Afrik gen plis ke 50 peyi ladan. E avèk 50 peyi sa, gen plis ke 10 000 tribi nan Afrik. Chak nasyon k ap viv sou teren kontinan Afrik lan, gen konbyen tribi? So nan Lafrik de Wès la, gen konbyen tribi? Ki tribi nou soti? Nan tribi ki an Afrik yo, ki tribi nou soti? Nan tribi an Afrik yo. Epi moun sa yo ki nan Afrik de Wès la, ki kote yo te soti, yo te vin twouve yo nan Lafrik de Wès? Men kounye a m ap li ti istwa ba w sa. Istwa sa se nan liv ki rele Timbuktu. Paj 84, m te moutre nou liv sa deja, Babylon Timbuktu, m te moutre nou liv sa deja. Konbyen fwa m moutre nou liv sa? M pa t vini avè l jodi an la pou m moutre nou, men m te moutre nou liv sa deja. Nan lane 65 avan epòk nou an, lame women yo anba jeneral Ponpe te pran Jerizalèm. Lame a te pran Jerizalèm nan ane 70 AD. E pa vre? Nan lane 70 AD, AD se apre lanmò Kris. Apre lanmò Kris, jeneral Vèspezyan ak pitit gason l, Tit te mete fen nan eta jwif la. Nan eta jwif la, li te mete fen sou li. Ak yon gwo masak. Yo te vini Jerizalèm, yo fè yon gwo masak sou nou. Pandan peryòd gouvènè militè yo nan Palestin, nan Palestin, anpil antouraj ak atwosite, anpil antwaj avèk anpil outraj ak atwosite, anpil zak, anpil zak malonèt te komèt kont rès pèp la pandan peryòd Ponpe rive Jiliyis. Yo estime plis pase yon milyon Jwif te kouri al nan Lafrik. So, plis ke milyon nan ane 70 AD, apre lanmò Kris, plis ke yon milyon Jwif te kouri al nan Afrik. So, an nou imajine, nan ane 70 apre lanmò Kris, si yon milyon Jwif al nan Afrik, epi an nou di konsa yo te petèt rive nan Afrik de Wès nan ane 72, nan ane 75, m pa konn konbyen ane yo fè yo mache, oubyen yo fè pou yo rive, paske w konnen Afrik, ou konnen Jerizalèm se an Afrik, m te moutre nou toujè, m te moutre nou map la. Jerizalèm se nan Afrik li ye, Ejip se nan Afrik li ye, tout bagay sa yo se nan Afrik. Mache, pou rive nan Lwès Afrik, m pa konnen si konbyen jou oubyen konbyen mwa l te pran yo pou yo rive. Men an ane 70 apre lanmò Kris, an nou di rive pou 1465, pase nan 1400 konbyen yo, se lè a yo te kòmanse pran Jwif yo nan Lwès Afrik pou voye yo nan esklavaj. So, yon milyon Jwif, konbyen pleple pou moun sa yo t ap pleple? Moun sa yo gentan pleple, moun sa yo gentan fè wayòm, m pral moutre w wayòm yo te gentan fè, moun sa yo gentan fè wayòm yo, moun sa yo te vin gwo wayòm, rich, gen kòb. Sou liv istwa Babilòn Timbuktu a, ou liv istwa Babilòn Timbuktu, w ap wè an Afrik, Timbuktu, w ap wè se te yon site ki te vrèman rich, w ap wè kijan moun sa yo te viv. So, yon milyon Jwif te kouri al nan Afrik, men se espesyalman Afrik de Lwès, se la yo te ye. Yo t ap sove anba pèsekisyon women ak esklavaj, yo t ap, yo toujou, menm jan w wè nou toujou ap sove anba pèsekisyon Ezayi yo, pase Women yo se Ezayi yo te ye, nou toujou, jiska no jou, nou toujou ap kouri al nan lòt peyi, anba pèsekisyon, menm lè nan Ayiti, blan yo toujou ap pèsekite nou, nan jan yo kounye a yo itilize pwòp parèj nou pou pèsekite nou, nou toujou ap kouri. Mache esklav la te plen ak Jwif nwa. So, mache esklavaj la, paske nou konnen esklavaj la se an Afrik de Lwès li te soti. M te moutre nou, ban m al moutre nou map la. M te moutre nou map la deja, men m ap moutre nou map la kote yo te pran nou. Kote yo te pran nou, m ap moutre nou map la, kote yo te pran nou. Wè, w ap wè kote yo pran nou, divize nou nan mond lan. Yo divize nou nan mond lan. Senyè, silvouplè, fè lapli a kanpe mwen. Men ni, wè map la, sa se map la. Slave trade. Ban m wè, ban m tape l, slave trade. Komès esklavaj. So, komès esklavaj sa, komès esklavaj sa, yo te pran nou nan Lafrik Wès, epi yo vann nou, mennen nou nan tout peyi, nan il yo, nan tout peyi. Yo pran nou nan Lafrik de Lwès la, komès esklavaj la, ou konprann? Yo se la yo te pran nou nan zòn sa yo, Lafrik de Lwès, epi yo te divize nou nan tout peyi. Ou konprann? Ki mache avèk ki mache avèk pwofesi sa, epi m te fè yon videyo sou li deja. Men m te bezwen ba nou prèv la pou n moutre nou ke kisa li ye. E pa vre? Kounye a la, nou wè kisa li ye. Nou wè kisa li ye. Nou wè vrèman vre ki jan Jwif yo te vin fè arive nan Wès Afrik lan. Ki jan Jwif yo te vin fè arive nan Wès Afrik lan. Ki jan yo ki yo fè yo te vin arive la. Ki, si, ki, paske Women yo, paske Women yo, Jeneral Ponpe, ou konprann, te masakre yo nan 70 apre lanmò Jezi. Epi, te gon gon pwofesi tou. Kris te di yo pou kouri, pou kouri, ban m al chèche l, ban m al chèche l, ban m al chèche l. Ban m al chèche l. Matye. E pa Jij li ye. Kote m te mete sa la? M pa sonje vèsè a. Tan, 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 tan. Wi, nan Lik. Men ni, Lik 21, vèsè 24. Lik 21, vèsè 24. Yo pral tonbe anba kout epe. Sa se Kris ki te di sa, yo pral tonbe anba kout epe. Y ap mennen yo nan prizonye nan tout nasyon yo. Y ap mennen yo nan prizyone nan tout nasyon yo. Y ap mennen yo nan prizonye nan tout nasyon yo. Ann al gade ki jan sa te fèt, ki jan yo te fè mennen yo nan prizonye nan tout nasyon, nan tout peyi. Ann al gade ki jan yo te vin fè arive. S on sèl bagay ki ka fè yo mennen moun nan prizonye nan tout peyi nan tan sa a, paske pa t gen avyon k ap vwayaje, pa t gen avyon k ap vwayaje, pa t gen, gen anpil mòd transpasyon kounye a ki fè bagay fasil, li pa t bagay sou batiman. Se batiman nan tan lontan ki te ka vin fè arive pwofesi sa. So nou pral gade pou nou wè, men pèp yo ki te tonbe anba kout epe, ou konprann, nou konnen istwa, nou konnen s on sèl nasyon sa rive nan mond lan, se nasyon nwa, nèg sa yo rele nèg yo, se sèl yo menm sa rive nan listwa. Nan listwa, ou p ap jwenn jwif, ou p ap jwenn blan, ou p ap jwenn chinwa, ou p ap jwenn Japon, ou p ap jwenn okenn lòt nasyon ke sa rive. Kris di konsa, ann gade, Kris di konsa yo pral tonbe anba kout epe, y ap mennen yo prizonye nan tout nasyon, e moun lòt nasyon yo pral pilonnen lavil Jerizalèm nan, jouktan moun lòt nasyon yo va rive vre. Jistan nou menm, jistan lè pwofesi an va akonpli, lè nou ka tounen nan Jerizalèm ankò, men se lòt nasyon ki pral pile, ki pral pran, ke fo jwif yo ki pran Jerizalèm. Men wè, pwofesi an di yo pral tonbe anba kout epe. Y ap mennen yo prizonye nan tout nasyon. Se nan konsa yo te vin pran nou vrèman vre. Epi nou wè istwa, mwen li istwa ba nou. Kote nan 70 apre lamò Kris, nou te 1000 milyon nan nou, nou te sove al nan Afrik. Epi lè nou rive nan Afrik, nan 1400, e pa, sa di w 1600 avèk, ankò menm 1400 li te kòmanse. 1400 konbyen li te kòmanse. Yo te kòmanse pran nou nan Wès Afrik, epi vrèman vre, se konsa pwofesi an te vin akonpli, yo te mennen nou anprizone nan tout nasyon. Nan mitan tout nasyon, men ni, w ap wè chenn nan kou yo, wè, yo te mennen nou nan batiman, nan prizone, yo vann nou, ou konprann, avèk tout nasyon, wè, men ni, yo mennen nou anprizone, prizone, wè moun yo anchene, yo nan batiman, yo anchene, so yo te mennen nou nan tout nasyon kòm esklavaj. Yo te mennen nou nan tout nasyon kòm esklavaj. Epi sa se pwofesi an, ou konprann, menm pwofesi an Kris te di an, men sa te gentan ekri nan Detewonòm, ou konprann? Men ni, epi nan mitan nasyon yo, ou p ap jwenn alèz. So, nenpòt kote nou viv, Ayisyen p ap jwenn alèz. Nenpòt kote yo viv, Ameriken nwa p ap viv alèz. Nenpòt kote yo viv, nou p ap jwenn alèz nan mitan yo. E pa vre? Nou p ap jwenn alèz. Epi, Senyè a pral gaye ou nan mitan tout pèp, depi yon bout latè rive nan lòt bout latè. So, menm sa Kris te di an, ou konprann, yo pral tonbe anba kout epe, y ap mennen yo prizone nan Lik 21 vèsè 24, ou konprann, nan tout nasyon, se sa Detewonòm, ou konprann, chapit 28 vèsè 64 di. Yo, Senyè a pral gaye ou nan mitan tout pèp, depi yon bout latè rive nan yon bout lòt latè. Enben, se konsa, Senyè a te fè nou soti la, la se Izrayèl, kote ou wè men an ye a, ap pwente a, se la Izrayèl ye, Ijip se la konsa, Ijip la, Ijip la, Izrayèl la. So, nou soti nan Ijip, nou soti nan Ijip, epi nou mache, nou vin twouve nou nan Lwès Afrik. Nou vin twouve nou nan Wès Afrik, epi an 70 apre lamò Kris, se lè a nou te sove, selon istwa a, epi konsa blan yo te vin pran nou. Menm moun ki te kouri dèyè nou nan Jerizalèm nan, se menm moun yo ki vin pran nou epi mennen nou nan esklavaj nan tout peyi. So, m montre nou prèv la. M kòmanse kijan nou te fè rive nan Lwès Afrik, paske koneksyon nou pèdi an, se koneksyon sa m ap ba nou an, koneksyon nou pa genyen an, paske pastè yo, yo pa gen konprann, yo pa gen bon konesans, ou konprann, pou divize pawòl Bondye a, epi pou yo ba nou konesans sa yo, pou nou ba nou konprann. E sa k fè lè w li, li beni, ou konprann? Lè w li istwa, epi w li Bib lan, ou konekte Bib lan avèk istwa pou w wè. Paske sa nou konnen, nou konnen se nan Afrik de Lwès nou soti, nan esklavaj kòm esklav. Men, nou pa konnen kiyès nou ye, ki tribi nou soti nan Lwès Afrik, nan ki nasyon nou soti nan Lwès Afrik. E pa vre? Men sa nou konnen, nou konnen vrèman vre, zansèt nou yo, yo te pran yo, yo te mennen yo, tiye anpil nan nou avèk kout epe, yo mennen nou nan Ayiti, nan lòt peyi, kòm esklavaj. Ou konprann? Yo te mennen nou nan kòm esklavaj. Menm jan, ou konprann, komès esklavaj, kòm yo fè komès avè nou. Nou konnen sa. Men, kounye a la, nou wè gon nasyon k ap viv nan tè Jerizalèm nan ki rete tèt li jwif. E pa vre? An 1948, yo te etabli yo kòm jwif. Epi moun sa yo, yo menm, nou pa konn, e pa nou menm non, moun ki pa fè rechèch yo, nou dakò ke se jwif yo ye, men nou pa li, dèske nou pa li, nou pa konnen, nou asepte sa mond lan di nou an. Men nou menm nou Ayisyen, sa k fè kounye a la, nou pa t janm nan listwa konnen ke se Jerizalèm yo te pran nou nan esklavaj, men yo konnen nou se nan Afrik, se sa k fè kounye a nou vin dakò, nou di se Hem nou ye, paske blan fè nou konprann ke Hem se li menm ki nwa, Chem pa nwa, Jafèt pa nwa. Men ni Hem, ni Chem, ni Jafèt se nwa. Epi m te moutre nou nan yè, ou konprann, m te moutre nou kote nan Jenèz 25, kote blan vin egziste. Apre, anvan Jenèz 25, blan pa t egziste ditou, tout moun te gen koulè nan po yo. tout moun te si kòm mawon, diferan koul fonse, diferan koulè. Men blan yo kounye a vin wouj, diferan wouj, ou ka jwenn yon wouj, yon wouj pal oubyen yon wouj fonse. Ou konprann? Ban m moutre nou pou m moutre nou foto. Pou m moutre nou foto. Ezaou, ok. Pou m moutre nou foto. Pou nou ka konprann. W ap wè Jakòb, ou konprann, nan Jenèz, jan m di an, Jenèz 25, se la blan vin egziste. Se la moun sa yo ki pa gen koulè nan po yo, ke po yo se wouj paske san yo parèt anba po yo, paske yo pa gen yon lòt ti po a ki pou pwoteje l. Wè, w ap wè, moun sa yo se wouj yo ye, w ap wè genyen ki wouj pal, genyen ki wouj fonse. Wè, timoun sa, figi l pli wouj, misye wouj, w ap wè genyen ki pi wouj toujou, ou wè tifi san, figi w wouj nèt, ou wè nèg sa, ou wè figi l wouj nèt li menm. E pa vre? Epi misye lè l nan solèy la, figi l wouj. Ou wè pa vre? Men misye pa wouj menm jan, misye plis wouj pal, men misye li li wouj fonse. So se la moun wouj sa yo vin kòmanse. Men anvan moun sa yo egziste, Jafèt, Sam avèk Hem, moun sa yo, e moun ki te koulè yo ye. Tout moun sa yo ki te egziste anvan, se moun koulè yo ye. Se sa k fè, nan blan, lè l vin egziste, se kòm yo te gade l ba nèt, kòm yon chen, yo te gade l pi ba, kòm yo te gade l pi ba, kòm yon chen. Ou konprann? Paske li menm, li pa t gen po sou li. So, kounye a la, se sa k fè nou Ayisyen, nou konprann, paske se nan Lwès Afrik yo te pran nou, nou vin rekonèt, paske se Lwès Afrik nou te pran nou, Jwif yo pa Lwès Afrik yo te ye, se nan Jerizalèm, men Jerizalèm sa nou pa konnen. Jerizalèm se toujou nan Afrik, men nan nouvo monn modèl la, nan nouvo monn modèl la, nou konprann, paske tè a yo vin pa rele l Afrik ankò, kounye a yo rele l Middle East, mitan sid, mitan sid, yo vin rele l mitan sid, men pa gen mitan wès, pa gen mitan lwès, pa gen mitan nò, pa gen mitan, e pa mitan sid non, yo rele l sid, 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 m kwè sid, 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 yeah, south is sid, east, ban m wè sa east ye. Lès, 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 lès. So, lès. So, mitan lès la, pa gen mitan lès, pa gen mitan lwès, pa gen mitan sid, pa gen mitan nò. Se senpleman yo di w mitan lès. Yo vin ba l yon nouvo non. Ou konprann, pou yo ka separe Jerizalèm avèk Afrik. Men Jerizalèm toujou nan Afrik li ye, li pa separe avèk Afrik. Li pa separe. Men, se la kounye a la, m ap vin ba nou koneksyon an. Mwen ba nou koneksyon an, an nou retounen. An nou retounen, mwen ba nou koneksyon an. Kijan fè nou te rive an Afrik? Kijan fè nou te rive nan Afrik? Si n achte liv sa, liv sa rele Babilòn, Tang Book 2, paj, nan paj 84. S on liv listwa li ye. E pa senpleman liv sa, gen anpil liv ki ba w listwa sa yo. Epi ankò, m pral montre w ankò, selon gouvènman ameriken, pou wè sa se verite, ke moun ki nan Lwès Afrik yo se jwif yo ye vre. Li di w konsa, nan lane 65 avèk epòk nou an, lame women yo, lame women yo, yo menm ki te vini nan Jerizalèm nan ane 70 AD, ki vle di apre lamò Jezi, Jeneral Vespezyan ak pitit gason l, e pa vre, yo te vini, yo te fè gwo masak sou pèp Izrayèl la. Epi pèp Izrayèl la yo menm, paske yo t ap kouri, yo t ap kouri, epi yo te kouri al nan Lafrik, plis ke 1 milyon, plis ke 1 milyon t al kouri nan Lafrik. Yo te vin twouve tèt yo nan Lafrik de Wès. Se sa k fè wayòm Tenbouktou nan Lafrik te vin bati. Epi nou pral vin aprann de li pi plis. Ann ale nan, pou m moutre nou ke gouvènman konnen moun ki ann Afrik yo, nan Lafrik de Lwès yo, se sa yo ye. Wè, Batia, m te prè nou prèv. Wè sa li di, Igbo yo se Jwif k ap pwonmennen nan Lafrik Lwès la. Igbo yo, Igbo yo se Jwif k ap mennen nan Afrik Lwès la. So nou vin wè kijan m ba nou koneksyon an. M ba nou koneksyon an. Premye koneksyon an, w ap wè Kris li menm ki te di, Kris li menm, wè, men nou menm, men pwofesi an, Pwofesi a, Bondye te di konsa li pral gaye nou nan mitan tout nasyon. Ou wè vrèman map la nan Lafrik Wès kote nou gaye nan mitan tout nasyon, e pa vre? Epi nou wè prèv, ou wè nou nan batiman, ou wè kote yo t ap vann nou tout bagay sa yo, sa se prèv la, e pa vre? Sa se prèv la. Epi m te moutre nou kote Kris li menm, kote Kris li menm, ban m retounen, ban m ale la, bon, kote Kris li menm te di konsa, pèp Izrayèl la, menm jan nan Detewonòm 28, 64 di an, se konsa Lik 21, 24, yo pral tonbe anba kout epe, y ap mennen yo prizonye nan tout nasyon. Se konsa yo te mennen nou nan tout nasyon, epi m ba nou prèv kijan yo te mennen nou nan tout nasyon an, m moutre nou map la, men ni yo mennen nou nan tout nasyon, menm jan avèk Detewonòm 28, 64 di an. Se menm jan konsa, lè nou rive la, ou konprann? Kounye a, n a konprann kisa, kijan fè nou te rive nan Lwès Afrik. Kijan nou fè nou te nan rive Lwès Afrik. Men jodi an, sijè a se leve. Kijan ki fè nou konnen nou soti nan Lwès Afrik. Nou konnen sa. E kounye a la, nou konnen, nou vin wè koneksyon an, kijan nou te soti nan Jerizalèm, ki fè nou te vin twouve nou nan Lwès Afrik. E nou wè prèv daprè gouvènman Etazini an, ke moun sa yo se Jwif yo ye. Epi, daprè istwa, nan liv Babilòn, Timbuktu, paj 84, kijan fè nou te soti, kijan fè, pou ki rezon nou te kouri kite vil Jerizalèm nan, paske nou t ap kouri pou esklavaj, epi yo t ap masakre nou. Apre, nan lane 70, apre lanmò Kris, nou te kouri n al nan Afrik, epi nou vin twouve tou tèt nou nan Lafrik de Wès. Epi nou vrèman wè pwofesi yo, epi pwofesi yo, e nou konnen istwa nou ke vrèman vre, nou menm se nan Lwès Afrik yo te pran nou, epi yo te vann nou avèk blan fransè yo, epi ann Ayiti, yo te mete nou nan esklavaj, menm jan pwofesi an di an. Epi yo te gaye nou, m pwouve nou. So, m ba nou koneksyon sa yo, koneksyon ki te manke e nou pa genyen an. Kounye a la, lè ou menm ou ka rele tèt ou jwif a fyète, ou rele tèt ou jwif a fyète. Levi, an nou li Levi, Levi se youn nan pitit, ou gen Wouben, Simeyon, Levi. Levi se twazyèm pitit gason Jakòb. Levi se twazyèm pitit Jakòb. Wouben se premye pitit, Simeyon se dezyèm pitit, Levi se twazyèm pitit gason Jakòb. Levi, non prezans a. Kounye a, Levi nan prezans nan tan n ap viv kounye a la, selon pwofesi, Ayisyen yo se yo menm ki Levi. Ayiti, Ayiti ak gaye yo Ayiti, yo nan Lwès Afrik, yo lòt kote, men anpil Levi ann Ayiti, anpil Levi. Rejyon sou tè a Levi. Vle di ansanm avè m. Levi an vle di ansanm avèk Bondye, paske Levi se li menm pèp Bondye chwazi an pou sèvi Bondye kòm prèt. Se nou menm k ap fè tout ofrann yo, se nou menm k ap fè tout sakrifis yo, tout nasyon, tout lòt 11 nasyon yo, lè yo fè peche, se nou menm pou yo vini, pou yo bay ofrann yo, pou nou fè sakrifis lan bay Bondye, pou nou ofri bay Bondye. Se sèl nou menm prezans nou ki ka al devan Bondye. Menm lòt nasyon yo, yo pa ta vrèman ka vin manyen nou si yo pa pwòp. Si yo nan peche, yo pa pwòp, yo pa ka vin manyen nou. Nou te wo anpil. Nou te wo anpil, menm jan avèk pitit wa yo. Ou konprann? Pitit wa yo avèk wa yo, avèk nou menm, se nou menm ase prezans nou avèk wa a ki pwòp yo, ki ta ka al nan prezans Bondye. Wa te ka al nan prezans Bondye avèk Levi yo. Men kijan fè nou te wo konsa, nou vin pi ba pase tout lòt tribi yo. M pral moutre nou ki rezon ki fè nou vin rive la, ki pwofesi ki pou Ayiti ki fè Ayisyen vin ba konsa. E ki rezon Ayisyen ap toujou pase tribi l ap pase jodi an. Men, Levi an vle di, Levi an vle di, ansanm avè m. So nou ansanm avèk Bondye Granmèt la. Se sa Levi an vle di. Levi an vle di se ansanm. Levi an se nou menm ki te pou priye pou pèp Izrayèl la. Se nou menm ki te pou fè tout bagay. E nou menm ki te pou chante. Se nou menm ki bat senbal. Se nou menm ki fè tout glwa yo pou Bondye. Se nou menm ki te la. So lè nou swiv Bondye, nou priye Bondye, Bondye tande nou. Paske se nou menm ki te priye Bondye, mande Bondye padon pou rès pèp la. Sa se nou Bondye chwazi pou fè sa, e pa vre? Levi, Simeyon ak Levi se frè. Sa se nan Detewonòm 49, 5, vèsè 5, 7, ou konprann? Simeyon ak Levi se frè. Enstriman mechanste yo nan enstriman mechanste nan kay yo. E pa vre? O nanm mwen, pa antre nan sekrè yo, pa mete tèt ou ansanm ak tout pèp yo a, onè pa m, paske nan kolè yo, yo touye yon moun, ak volonte yo, yo fouye yon miray madichon pou kolè yo, paske li te move, m ap gaye yo nan mitan Jakòb, m ap gaye yo nan mitan pèp Izrayèl la. Se konsa vrèman vre, nan tout 12 tribi yo, Ayisyen pi gaye pase tout tribi yo. W ap wè se Ayisyen ki toujou ap fè kanntè. Di m ki Ayisyen, ki lòt nasyon ki fè kanntè plis pase Ayisyen? Ki a lòt nasyon ki gaye plis pase Ayisyen? Lòt nasyon ki fè kanntè se anpil, se Kiben, men Kiben pa fè kanntè plis pase Ayisyen. Pa gon, m pa konn, m pa konn nasyon an. Se lè m vin Etazini mwen vin konprann kijan Ayisyen fè kanntè. Lè m te Ayiti, te gen yon moman menn, tout Ayisyen vle fè kanntè, men e lè m vin Etazini, tanzantan, yo jwenn yon batiman Ayisyen yon kote. Tanzantan yo ateri yon kote, tanzantan yo ateri yon kote, tanzantan yo ateri Dominican Republic, tanzantan yo ateri Puerto Rico, tanzantan yo ateri Miami, tanzantan yo ateri yon kote. Ayisyen pa gon nasyon ki fè kanntè pase Ayisyen. Ayisyen gaye nan tout nasyon ou nenpòt kote ou egziste a, w ap jwenn Ayisyen ladan l ki egziste a. Se konsa paske se yon pwofesi Bondye te di l ap madichonnen yo, y ap l ap mennen yo nan mitan tout kote Jakòb ye, tout kote pèp Izrayèl la ye, y ap la. Ou konprann? So se yon madichon. Men ann ale nan vrèman istwa Levi an, latribi Levi. Latribi Levi, se tradi pou m ta tradi l. M ap ba w map, ou konprann? Sa se map Wès Afrik lan. Pou w wè vrèman vre. Se, sa se Gold Coast, ou konprann? Anpil lò la, anpil lò, anpil lò. Ou konprann? Map sa se yon map nan jou esklavaj sa, se yon map lontan l ye. Ou konprann? Men kounye a yo vin refè map yo. Gen de bagay ou p ap wè ankò, men map sa yo si w chèche yo, si w byen li yo, w ap wè gen kote li make Jida, Levi, w ap anpil wayòm ladan l. Men, Gen nan bagay sa yo m p ap ka tradi pou nou, men w ap wè ankò, sa se an anglè l ye, an anglè l ye, m pral tradi l an kreyòl, epi w ap wè ak menm sa k nan sit pa m nan, epi gen anpil bagay ki nan sit sa tou. Levi se te twazyèm pitit gason Jakòb la. Ou wè sa m te di w, wi, se te twazyèm pitit gason Jakòb la. E li se tribi prèt Izrayèl la. Se li menm ki prèt, se li menm ki te pou fè tout ofrann bay Bondye. Okòmansman, tribi Levi a pa t gen yon pòsyon tè desizyen, men li t ap viv nan tout peyi Izrayèl la, nan mitan 12 tribi yo. Levi yo te deplase nan kay Jida a apre Jewobowam te derespekte tribi prèt la. Jewobowam, nou, m pa konnen si nou li 1 Wa 2 Wa, ou konprann? 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa 2 Wa, epi ou ka konnen kiyès Jewobowam ye, te respekte tribi prèt la. Lè yo te nonmen pwòp prèt li yo, nonmen pwòp prèt li yo, epi yo te pote pratik adorasyon zidòl ejipsyen. Se la kòmansman voudou kòmanse. Adorasyon zidòl, w ap wè voudou an epi adore zidòl, se yon bagay ki vrèman nan pèp. Ayisyen an ann Ayiti. Se yon nasyon ki sèvi zidòl anpil, se yon nasyon ki fè anpil voudou, epi ou pral ou konnen kote voudou an, men se la kòmansman voudou an se soti, men ou pral wè nan lès Afrik, w ap wè ki tribi ki pratike voudou an menm jan avèk Ayisyen, ki fè menm, ki gen menm, kijan bagay la, menm mès la. Avè l nan kay Izrayèl la. Mwen te antre nan sa nan atik wayòm chire. Se konsa Levi yo te vin asosye sèlman nan kay Jida. Se konsa yo te vin asosye nan kay Jida. Nan atik kay Jida ak tribi Jida, mwen te pote anpil kat katografi yo te trase sou Jida sou kot esklavaj la, se sa map sa m te moutre w talè a, li menm ak anpil jounal nan esploratè yon jwenn jwif nan vil afriken an, nan Afrik Lwès la, menm jan dokiman ofisyèl m te moutre nou an ki nan gouvènman Amerik lan, menm jan nan liv Babylon de Timbuktu nan paj 84 la, Jwif yo te egzize nan Lafrik jiska ane 70, sonje talè a m te di w nan ane 70 apre lamò Kris, ou konprann, apre tonbe Jerizalèm nan, ak finalman bann kay Jida, epi yo te kòmanse bati sivilyen nan tout Lafrik. So, Jwif yo te kòmanse bati anpil sivilyen nan tout Afrik. La a wè map la, se map la m te di w lan. Map sa a se yon map ki te fèt nan 1821. Map sa a, e pa vre? Ann kontinye li. Sa se yon foto li ye, m p ap ka tradi l ba nou. Ou konprann? M p ap ka tradi l ba nou, se yon foto. Isit la, nou wè yon kat jewografik rejyon Gine nan kòmansman ane 1800 yo ak nan tout rejyon, se sa te, sa, eskize m, sa se te wayòm jwif afriken yo kote jidayis te domine. Kote jidayis te domine, wè, moun sa yo se jwif yo ye, se vrèman bon jwif lan, vrèman nou menm. So, sa m ap ban nou istwa pou m ba nou koneksyon, pase fò nou gen koneksyon yo pou nou konekte, ou konprann, avèk Lafrik, pase se nan Lafrik yo te pran nou pou nou konekte, pou nou wè kijan, m moutre nou kijan ki fè jwif yo te vin arive, pase bon jwif yo pa vrèman nan pèp Izrayèl, epi moutre moun ki nan pèp Izrayèl la yo, se sa kiyès yo ye. So, kounye a nan pou nou gen limyè. Pami analize sa a, li te enteresan pou nou remake premye deklarasyon an revele yon gwo enfliyans jidayis nan Gine yo ak Sid. Dènye deklarasyon an nosyon relijye yo fè yon distenksyon klè ke mantalite sa a se pa Afriken natif natal. So, li di gen yon deklarasyon ki fèt klè ke moun Jida yo, oubyen Jwif yo, yo pa gen menm mantalite avèk Afriken natif natal yo. Afriken natif natal yo, se yo menm ki desandan, se yo menm ki de desandan Hem yo. M te vini avèk diksyonè a, m te moutre w yo. Ke nèg, moun yo rele nèg yo pa soti nan Hem. Hem se te twazyèm pitit gason Noye. Hem se zansèt Ejipsyen yo, se zansèt Etyopyen yo, se zansèt Libyen yo, se zansèt Kanaran yo. Men yo pa zansèt nèg yo. So, mantalite pa nou avèk mantalite Afriken natif natal yo pa menm. Ou wè, se yon distenksyon klè li ye. E pa vre? Yo otè a tout senpleman konsidere nèg, wè, jan m te di w, nèg sa yo, abitan Afrik Lwès, sa ki konsistan avèk sa nou te ale sou tout seri sa a, ke gen anpil sivilasyon ebre, gen anpil sivilasyon ebre, sivilizasyon ebre, semitik nan mitan rejyon Hamatik yo, wè, Hamatik yo, Hamatik yo se Hem yo, ou konprann? So gen anpil Ebre nan Afrik de Lwès yo ki viv, ki nan mitan Hamatik yo, men yo pa menm, nou gen menm po, Nou gen menm koulè, men nou pa menm moun. Nou pa menm moun nan Lafrik. Isit la, yo bay yon deskripsyon kèk nan abitan yo, menm nasyon karakteristik Jwif yo. So, menm karakteristik Jwif yo genyen, se menm karakteristik yo menm yo genyen tou, men yo, se menm pèp sa yo, se menm moun sa yo ki te rete, se pitit yo ye nou ye, nou menm ki Ayiti an, se pitit moun sa yo ki ap viv ann Afrik Lwès la, se pitit yo nou ye, ou wè, pitit moun sa yo nou ye, se pitit yo nou ye. So m ap ba w bon istwa, se sa k fè l di pwouve tout bagay. Ou wè jan m t ale a m te di w konsa, ansyen Timbuktu an, vil Timbuktu a, sa se yon imaj ansyen Timbuktu. Si w ni al a Timbuktu, lè w gen yon chans, fò w li istwa Timbuktu an. Ou konprann? Fò w li istwa Timbuktu a, men ni Timbuktu, ou se te yon vil nan Afrik li te ye, Timbuktu, ou wè, li nan, li te yon vil nan Lafrik li te ye, se te youn nan gwo, gwo, gwo bagay, ou konprann? Lè m di w wè, men ni se te yon vil nan Afrik li te ye lontan, ou konprann? Anvan yo te vin pran nou. Lè yo di yo vin pran nou nan Afrik, nou te kò touni, nou te, e pa vre. Lè yo vin pran nou, nou te gen wayòm nou. Nou te yon wayòm, nou te yon wayòm, gwo gwo wayòm, men. Entèlijans, edikasyon, te gen lekòl, te gen inivèsite, te gen tout bagay. Nou te gen pi gwo libreri nan mond lan. Nan wayòm Tenboktou te gen pi gwo libreri nan mond lan. Lè blan yo vini, blan yo brile l. Pase liv yo te gen anpil bagay ladan ke nou te gen. Men ni wè sa se vil Tenboktou ki te wayòm nou menm Jwif yo ki te nan Afrik di Lwès la, ki te fè wayòm sa. Wayòm sa n ap gade a, se yon wayòm ki te nan Wès Afrik ke nou menm ki te fè l. Se nou menm ki te fè wayòm sa. Ou konprann? Tenboktou. Kounye a la, vil, nan vil Tenboktou. Men vil Tenboktou, se konsa vil Tenboktou te ye, men lè blan yo vini, blan yo te vin pran nou, apre sa, blan kraze tout bagay, brile tout bagay, menm jan yo te fè avèk Jerizalèm. Kraze tout bagay, brile tout bagay. Se kèlke de twa grenn moniman ki rete, kounye a w ka ale toujou al nan Tenboktou, ann Afrik, w ap wè kèk nan moniman yo ki te rete. Men ni, men, nou te sivilize, nou te gen site, nou te gen wayòm, nou te gen tout bagay. Se yon kote ki te pli rich, se sa k fè yo te rele l Gold Coast, te gen anpil lò. Anpil, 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 anpil lò. Se kote ki te pli rich a lò, ou konprann? So, se sa k fè li bon, li enpòtan pou al li istwa Tenboktou an, ou konprann? Lè w fè chèchman Tenboktou, kounye a pou w ka konprann ki sa Tenboktou ye, ki kote Tenboktou te ye, ou konprann? Ki sivilizasyon ki te viv nan Tenboktou, wè Tenboktou, se ki sivilizasyon ki te ye, ou konprann? Ki kote l te ye, ou konprann? So, nou pa t yon sivilizasyon, jan y ap di an, ki te ap mache kò touni, ou konprann, ki t ap mache kò touni, se pa sa, se pa sa. Nou pa t ap, nou te yon sivilizasyon ki vrè trè edike, ou wè, imaj la, imaj Tenboktou a, se te yon gwo vil li te ye, vrè sivilize, jan m di w ankò, te gen edikasyon, te gen tout sòt de bagay ou panse nan monn n ap viv lan, te genyen l, ou konprann? Te genyen l, te gen syans, te gen tout bagay, ou konprann? Donk, jan nou wè nan jounal sa yo, nan tout peyi Ginen, nan tout peyi Ginen, te gen wayòm jwif nan mitan Afrik yo. So, wayòm jwif lan, se te li menm ki te Tenboktou an. Jwif sa yo te egzile nan peyi Jida depi premye, depi premye syèk AD a, epi yo te jis te dekouvri pa Ewopeyen yo nan katòzyèm ak kenzyèm syèk yo. So, nan katòzyèm ak kenzyèm syèk yo, se vye blan yo ankò, yo te vin dekouvri nou selon Labib, yo te vin wè kote nou vin rete, e lè a yo te vin pran nou ankò pou mennen nou nan esklavaj. Pase se nou menm ki bati tout wayòm. Wayòm Ezya e nou k bati l, wayòm Women e nou k bati l, wayòm Grèk se nou k bati l, wayòm Etazini an se nou k bati l, wayòm Frans lan se nou k bati l. Se avèk fòs nou an Ayiti, Frans itilize tout kòb, si kòm si kann, tout bagay sa yo, nou fè yo, yo pran kòb sa yo, yo bati wayòm an Frans, yo bati wayòm Etazini. So, e nou menm ki bati tout wayòm. So, nou gon enpòtans nan nou menm, nou gon richès, nou gon entèlijans nou genyen lakay nou, ke blan yo wè yo pa genyen, ke yo bezwen itilize nou pou bati wayòm yo. Jis kounye, se nou menm k ap bati wayòm yo. Tout Jwif sa yo te fè pati fanmi Jida. Te gen twa branch fanmi nan kay Jida, tribi Jida a, Benjamen ak Levi, Benjamen, ou tande twa, se te Jida, Benjamen ak Levi. Se sa ki fè wayòm jwif lan. Paske kay David lan, kay David lan se wayòm nò a, wayòm nò a, kay David lan se Jida, Levi avèk Benjamen. Jan m mete l la, se menm jan tou l ap di w li la, ou konprann? Se sa k fè fò w gen krentif pou Bondye, fò w swiv kòmandman yo, fò w li l presèp an presèp, ou konprann? Epi pou w ka gen bon konprann. Lè w gen bon konprann kounye a la, Bondye ap mete limyè nan ou pou w fè koneksyon yo, ou konprann, pou w jwenn verite yo, epi kounye a m ka vin prezante l jan m ap prezante l ba ou a la kounye a. Sa a se jan Jwif yo te pran tout atravè komès esklavaj transatlantik lan. Transatlantik lan se youn nan gwo komès esklavaj yo. Menm si wayòm Jida a te sou kòt esklavaj la, li menm, li menm yo te pran Jwif nan anpil lòt po esklavaj ki te sou kòt lwès Afrik lan. So, se Jwif yo yo te vini pou pran pou mennen nan esklavaj paske Jwif yo, nou te vrèman gen edikasyon, nou te vrèman edike, nou te vrèman gen konesans, pase depi nan lontan Bondye se avèk nou Bondye t ap sèvi, Bondye te ba nou anpil konesans, nou te konn kijan pou fonn nou lò, nou te konn kijan pou n fè kwiv, pou n fè tout sòt de bagay, ou konprann, epi nou te gen anpil edikasyon nan tout bagay, so yo te bezwen nou pou fè anpil sèvis pou yo. Gen anpil lòt pati nan Lafrik di ki nan Lafrik ki Jwif yo te egzile nan tout ki gen ladan lès ak Lafrik di Sid. So, e pa senpleman Lafrik Lwès w ap jwenn Jwif, nan Lafrik Lès ak Lafrik di Sid w ap jwenn Jwif. An nou kontinye, an nou kontinye istwa. Sa se map ankò li ba w pou l ba w plis prèv, ou konprann, wè Jida egzile, sa se nan map la, nan map sa kote Babilòn Tengboktou ye, w ap wè ke se Jwif, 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 Jwif. Kounye a la, nou pral wè koneksyon voudou an. M te ba nou premye koneksyon voudou kote l te kòmanse nan Labib talè a, men nou pral wè nan Lafrik, ou konprann, ki tribi ki nan voudou yo. Anpil pati nan Lafrik te fè ak espirityalism, anpil pati nan Lafrik te fò ak espirityalism ki sanble ak Bondye Ebre yo akoz wayòm Afrik Izrayelit sa yo. So, moun sa yo ki vrèman espirityèl, ou konprann? Ki vrèman espirityèl, yo fò nan bagay espirityèl, menm jan ou wè Ayisyen, yo fò nan bagay espirityèl. Paske ou konnen, se nou menm ki te sèvi pou fè sakrifis pou Bondye, se nou menm ki te ka devan prezans Bondye. So, nou gon lespri ki sou nou ki diferan avèk lòt tribi yo. So, lespri sa fò nan bagay espirityèl. Swa lespri sa fò nan bagay espirityèl pou sèvi Bondye, oubyen lespri sa fò nan bagay espirityèl pou sèvi Satan. Se konsa kounye a la, nou p ap sèvi Bondye ankò, ou wè Ayisyen, yo gon lespri ki fò sou yo pou fè nenpòt bagay. E pa vre, menm jan an Afrik, jan y ap di, yo gon espri ki sou yo ki fò anpil, ki sanble se Ebre nan wayòm Afrik lan. Wayòm Jida sa yo ki te etabli ant premye ak jiska 15èm syèk epòk nou an te fleri anvan yo te dezime pa komès esklav transatlantik la. So, pa komès esklav transatlantik la, avan yo te egzime yo. Malerezman, Levi sa yo ki te nan egzil, Levi, ou konprann, la tribi Levi yo ki te nan egzil, ou konprann, an Afrik, te melanje lwa Moyiz la ansanm ak tribi Lafrik yo. So, Levi yo, yo te melanje lwa Moyiz lan avèk sa yo te pran nan men bon Afrik natif natal yo. Se sa l vle di w. Bon Afrik natif natal yo, si yo pran bagay Bondye yo, e sa k fè w ap wè vodou an, lè w ale nan relijyon voudou an, w ap wè gen anpil lwa Moyiz lan ki nan voudou an. Se sa k fè anpil prèt vodou yo di w konsa, se Bondye y ap sèvi. Men e pa vre ditou. Se bagay Satan y ap sèvi. Men si w egzamine voudou an, ou konnen vrèman reyalite voudou an, w ap wè vrèman vre gen anpil kòmannman, gen anpil bagay nan daprè sa lwa Moyiz lan te konn fè, selon seremoni, kijan pou fè seremoni, bagay sa yo, selon lwa, w ap wè gen anpil yo melanje l ansanm avèk vodou an. E pa vre? Moyiz la ansanm ak tribi afriken yo, bondye afriken yo, pou kreye yon bagay nouvo ki t ap vin konnen kòm voudou, voudou, voudou. So, se sa k fè sa, yo melanje lwa Bondye yo, kòmandman Bondye yo, yo mele l avèk sa yo vin aprann nan Lafrik Lwès yo, nan men Afriken ki natif natal yo, nan men Hem yo, kounye a yo vin kreye yon nouvo relijyon ki rele voudou. Se sa k fè, kounye a Ayisyen vin konprann ke voudou se li menm ki te premye relijyon, se li menm ki relijyon Ayisyen, paske vrèman voudou an te soti depi ann Afrik. Voudou an e pa senpleman depi ann Afrik li te soti, li te soti depi lè n te an Jerizalèm, ou konprann, se nan tan Bobohem, kote misye te vin jete pèp prèt yo, epi kote yo te fè prèt yo vin sèvi zidòl, epi prèt yo menm pandan yo t ap sèvi zidòl, yo te vin ap fè seremoni pou zidòl, ou konprann, se konsa yo te vin tonbe nan pran bon lwa Bondye a pou vin sèvi lòt bondye, pou vin sèvi zidòl. Kounye a la, lè menm prèt sa yo ki te kouri soti nan Jerizalèm, yo te vin tonbe nan Afrik, kounye a yo vin melanje avèk natif natal afriken yo. Kounye a natif natal afriken yo, yo menm yo pa t konn ki sa k Bondye, Bondye pèp Izrayèl la, se bondye zidòl y ap sèvi. Kounye a nou vin melanje sa y ap fè a ansanm avèk pa Bondye a, nou vin kreye yon nouvo relijyon ki se voudou. Se sa k fè, lè nou trase liy nou nan esklavaj soti ann Ayiti, nou mennen l nan Lafrik, e nou konnen nan Lafrik yo fè voudou, nou di vrèman relijyon nou se voudou. Se sa k fè yo di w konsa, relijyon ayisyen se voudou. Men se pa vre, relijyon nou pa voudou. Kiyès ki te relijyon nou anvan voudou? Nou pa t gen relijyon, men nou te gen yon doktrin ke Bondye ba nou. Nou te gen lwa, nou te gen kòmandman Bondye ba nou pou nou swiv. Nou te gen yon jan pou nou viv. Ou konprann? Men voudou an, se paske nou vin vire do bay Bondye, n al sèvi zidòl. Bondye voye nou nan esklavaj, Bondye fè lòt nasyon pilonnen nou. Kounye a, n ap kouri n ap kouri pou nasyon k ap pilonnen nou an. Nou rive nan yon lòt peyi, ki se Lwès Afrik. Nan Lwès Afrik lan, nou vin kreye voudou. Nou vin kreye voudou. E konsa pou wè la, kounye a la, ou wè kijan kounye a la m ap ba nou koneksyon yo. M ap ba nou koneksyon an pou nou wè vrèman vre. Levi se Ayisyen nou ye, nouvo kounye a la. Ou wè m ap ba nou koneksyon yo. M ap ba nou koneksyon yo. Men ni, men nèg sa yo, se nèg voudou yo ye. Ou wè kijan yo gon kwa. Kounye a yo mele, yo melanje kretyen ladan, yo melanje relijyon kretyen ladan, yo melanje lwa Moyiz lan ladan, epi yo melanje koutim, kilti natif natal Afrik lan ke se Hem yo, yo melanje l ki fè yo rele voudou. An nou kòmanse kontinye tradi, an nou kontinye tradi. Voudou, sa vle di lespri nan lang Fon ak Ewe. Nan lang Fon ak Ewe. Kounye a, dat tounen nan kòmansman 18èm syèk AD apre lanmò Kris, nan mitan pèp yo, nan mitan pèp Yorouba, sa se yon tribi ann Afrik, byenke itilizasyon Fachtèche oswa cham, moun ki te sa, bay voudou, yo dat tounen menm pi bonè epi yo te itilize lajman nan tout nò ak sid Gine, ideyal yo nan voudou. Yo te trèmante egzajere e atravè Hollywood ki montre yon inyorans ekstrèm jeneral nan relijyon sa a. Voudou gen anpil konparezon ak jidayis avèk krisyanis. Krisyanis se kòm relijyon kretyen yo, epi jidayis lan se si kòm la. Pa gen yon relijyon ki jidayis, paske Bib lan pa t ba nou relijyon jidayis. Jidayis lan, se te fo jwif yo ki te vin kreye yon relijyon jidayis. Men, sa Bondye te ban nou, se kòmandman avèk lalwa. Bondye, doktrin nou, se kòmandman avèk lalwa gen krentif pou Bondye. Se sa Bondye te ba nou. Men, jidayis lan, se yon nouvo relijyon fo jwif yo te vin kreye, ki rele l jidayis. Ou konprann? Epi kretyen, I mean, kriyanis lan, se yon nouvo relijyon Women yo te kreye. Yon nouvo relijyon Women yo te kreye. So, ou ka wè mo voudou an, vodou, vodoun, ou wè, vodoun se la voudou an ayisyen soti nan vodoun an Afrik. So, menm moun ebre sa yo ki kreye voudou an Afrik lan, se menm moun voudou sa yo, Levi, ki an Ayiti, se lan yo nou soti. So, se menm moun ebre sa yo nou soti. So, kounye a la, m ba nou kote sa soti, e pa vre? M ba nou kote sa soti, men moun voudou yo gen plis. Kounye a la, li pral ba w koneksyon an Ayiti, ann ale. M gentan ba nou koneksyon, wi, men tout bagay sa se bagay voudou y ap pale. Men pou mwen ka avanse, ou konprann, m pa bezwen. Se konsa, Cham ak rive jwenn moun ki pale ak nanm mò yo, moun ki pale avèk moun mouri. Se pa yon bagay Bondye vle pitit li yo asosye ak. So, moun k ap pale avèk moun mouri, moun k ap releve moun mouri, moun k ap leve lespri, se konsa nou sonje Sòl. Sòl, ou konprann? Li te vle rele Samyèl lè Sòl te gen pwoblèm avèk David paske Sòl te pral pèdi wayòm nan. Epi, Sòm te bezwen konnen ki sa k pral pase. Sòm t al wè sosèri a, fi ki t ap konn rele moun lespri, bagay sa yo. Sòl t al mande l pou l leve Samyèl, pou l pale a Samyèl pou li. Bon, se pa yon bagay Bondye vle nou fè. Se sa k fè, ou ka wè voudou a, se pa yon bagay Bondye li ye. Paske Bondye pa vle nou sèvi avèk lespri pou fè maji. Nenpòt maji, menm lè w di w maji an se maji nwa oubyen maji pwòp oubyen nenpòt maji an, Bondye pa vle nou al nan maji. Bondye pa vle nou al nan leve lespri, Bondye pa vle moun k ap li letwal, moun k ap li men, moun k ap fè tout tenten sa yo, Bondye pa dakò avè l, e pa vre? So, nan premye Samyèl, Sayil te pale ak yon mwayen pou fè nanm Samyèl tounen yon fanm, yon fasyon, wè sa m te di w la, Samyèl, pou li te kapab pale avè l. Li te reyisi leve nanm Samyèl ki te gen yon nouvèl terib pou Sayil, pou Sòl. Sòl se Sayil an kreyòl, m kwè, wè, ak fanmi l. Men li te mansyone l ke mwayen yo te entèdi nan peyi Izrayèl la. Sa se kijan non Bondye ekri nan tan yon tan nan lang ebre ki rele Yahoshai. No, yeah, yeah. Oh, Yohawa, Yohawa, Yohawa. Sa Yohawa. Sa se lang ebre a, bon ebre a, pa vye ebre y ap pale a, bon ebre a. Yohawa, Yohawa. Sa se konsa lang nan Bondye a, non Bondye eple. Men Bondye, non Bondye a, se lè Kris tounen n ap vrèman konn non Bondye, non vrèman non Kris, lè Kris tounen n ap konnen. Men nan liv, nan si kòm bagay ki te ekri anvan yo vin fè liv sa yo, jan li ekri an se Yohawa ou Yoharoshai. Yoharoshai se pitit Bondye, se Kris, Yohawo se Bondye. So lè w wè YHWH la, li vle di Yohawa, Yohawa ki vle di grandye a, Yohawa. Li menm di nou nan Egzodòs 20 ke kòmandman ki pi enpòtan an se ke nou mete l an premye nan adorasyon nan kè. So, Exodus, vèsè, Josè chapit 20, nan premye kòmandman, se pou sèl Bondye pou n sèvi, se Bondye pou n mete an premye an tout bagay. E menm lè n mete Bondye an premye, sa pa vle di n al chèche yon lòt bagay nou mete l an dezyèm. Se sèl Bondye pou nou sèvi. Lespri ak nanm, lespri ak nanm, e ke li se yon Bondye ki fè jalouzi. Bondye se yon Bondye ki jalouzi. So Ayiti, sa se Ayiti n ap gade. Sa se, ou konprann? M pa ka, sa se yon istwa nan 1015, nan mil ane 522, ou konprann? In America's first learned that slavery did not easily or painlessly lead to enormous wealth. Sa se yon istwa, men se yon imaj li ye, so m p ap ka kopye l pou m tradui l pou nou, bon, so m ap echape l. Levi ki te gen egliz sa yo te pote voudou ak lòt fòm maji nan Karayib la. So Levi yo, prèt yo, ki se Levi, yo te pote anpil maji nan Karayib la, espesyalman Ayiti, e finalman nan Amerik. Menm toujou Ayiti se kay anpil Levi Ebre yo te mennen nan esklavaj. So an Ayiti, se anpil Levi Ebre yo yo te mennen nan esklavaj. So, Ayiti, m pa konprann si w konprann. So, moun ki Ayiti yo, se anpil Levi yo ye yo te mennen nan esklavaj. Moun ki Ayiti yo, se anpil Levi yo ye yo te mennen nan esklavaj. Yo te rachte nan zansèt Ebre Izrayèl yo nan Afrik. So, moun sa yo se moun yo te pran nan Lwès Afrik, ki se Ebre Levi yo ye, yo te rachte, yo mennen Ayiti nan esklavaj. Yo mennen, paske pou pwofesi Bondye ka akonpli, paske Bondye te di, Levi a Simeyon se frè yo ye. Paske Jakòb te konnen e frè, wi. Jakòb te vle di yo pral viv ansanm. M te li pwofesi an pou nou talè an, lè m te kòmanse a. So pou pwofesi sa ka akonpli. So, yo te pran gwoup Levi yo, yo pa t melanje yo, yo te mennen yo an Ayiti. So, Levi sa yo an Ayiti. Kounye a, se sin sa yo, paske pwofesi an di konsa, yo pral gen yon zam nan men yo ki men ni. Men ni. Enstriman mechanste, y ap gen yon enstriman mechanste nan men yo. Enstriman mechanste sa se vodou. Se itilize maji, maji nwa, leve moun mouri, ou tiye moun nan maji, epi w al leve la maji. Sa se yon enstriman mechanste ki nan men Ayiti, ki nan men moun nan. Paske, sa k fè enstriman sa se yon enstriman mechanste, moun nan pa ka pwoteje tèt li, moun nan pa gen yon chans pou l, an nou di konsa, se avèk manchèt w al goumen a moun sa, moun sa ka fè yon jan, li bay manchèt la pase, epi li pwoteje tèt li, oubyen li menm li jwe yon chans, li menm li tiye w. Si w avèk yon zam ou gen nan men w, yon zam w al tiye moun sa, moun sa ka fè yon jan, plap, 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 li pran zam nan nan men w, li pwoteje tèt li. Men avèk voudou an, ou pa konn kiyès k ap fè w mal. Se sèl Bondye ki pou moutre w nan syèl la k ap fè w mal. So se yon zam mechanste li ye. Paske moun nan ka viv nenpòt kote a, epi w al fè voudou dèyè moun nan, epi moun nan gen dwa pa kab jwenn travay, moun nan gen travay, epi moun nan pa kab, moun nan vin pa kab reyisi nan travay li, paske w ap fè voudou dèyè l. Ou konprann? Paske w ap fè voudou dèyè l, li pa ka reyisi nan travay li, li pa ka gen pitit. Epi moun nan pa janm konnen ki moun k ap fè l sa. Se sa k fè l se yon enstriman mechanste. Li yon enstriman mechanste, moun nan pandan l ap dòmi konsa, l leve l pa mouri. Ou fè yon, moun nan ap pase, ou fè yon maji dèyè l, ou voye yon kout mò dèyè l, ou konprann? Ou fè yon bagay, se yon enstriman mechanste l ye. Se yon enstriman voudou, se yon enstriman mechanste l ye. So se sa k fè Ayisyen se vrèman bon Levi yo ye, paske y ap sèvi avèk enstriman mechanste sa. Y ap sèvi avèk enstriman mechanste sa. M pa konnen kounye a la si je nou kòmanse ouvè, si nou wè vrèman koneksyon yo. Afrik yo se Jwif, Levi yo ak natif natal yo. So Afriken yo se Jwif, Levi, so gen anpil Afriken ke se Jwif, Levi yo ye. Yo se Ebre, Simeyon, Nif. Si kòm Simeyon Nif lan, se Simeyon se Dominiken yo ki ap viv nan menm teren avè nou yo, yo menm yo Simeyon, nou menm nou se Levi. Premye janvye 1804, yon lane esklav, Ebre yo genyen viktwa. So, premye lane 1804 la, se lè nou menm nou te pran endepandans nou, so Levi yo, e sa se yon pwofesi li ye tou. Nou konprann? Apre sa, m al sou pwofesi an. Viktwa sou lame Napoleon an, Ayiti te genyen endepandans li. Jean-Jacques Dessalines, yon Ayisyen esklavaj jwif ki te fèt nan Lafrik. So, Jean-Jacques Dessalines ki te fèt nan Lafrik, se yon jwif dirèk li te ye, menm jan avèk nou menm. Afrik se te yon lidè nan revolisyon ayisyen an e li te premye chèf nan yon Ayiti endepandan, premye repiblik nwa a nan mond lan te fèt ak premye peyi ki te aboli esklav. Kounye a la, m ba w istwa sa a, m ba w istwa sa a, epi yo ba w prèv, yo ba w prèv, yo ba w prèv, yo ba w prèv. Kounye a m pral li yon lòt istwa ankò. M pral li yon lòt istwa ankò. Yon lòt istwa ankò. Petèt. Sa m te gentan li sa a, Jenèz 49, 5, 9, se li menm, men ni Jenèz 49, 5, 7 a 10, se li menm m te gentan li ba nou. So, m pral desann ni jis, ban m wè. M pral desann ni jis. Ban m kòmanse l la. M ap kòmanse sa, apre sa m al nan Detewonòm 33. Paske se menm bagay la ankò, sa m fenk sot li la, se menm bagay la, but m bezwen ba w yon dezyèm temwen. Anvan esklavaj la, mèt Nwèl la, Ayisyen ak Dominiken yo t ap tann mèt esklavaj yo pou yo manje. Yo te bwè, yo te plen ak kòl, sa se jan nou te pran endepandans nou, ak manje, epi touye mèt plantasyon yo, plan te trase semèn anvan gwo fèt Nwèl la, lè mèt plantasyon yo t ap plen ak manje, epi tranpe ak likè. So, li di jan nou te pran endepandans nou, pandan mèt esklavaj yo, vye blan yo, yo t ap fete nèt Nwèl, nou menm nou pa t nan fete tenten sa, se kounye a la, nou vin fete tenten sa. Paske nou pèdi kounye a la. Men pandan yo t ap fete fèt Nwèl yo, yo t ap manje vant yo plen, yo t ap bwè likè, anpil likè. Se pa vre? So, Ayisyen yo, mo Ayiti an vle di lanfè sou tè. Segondè, lanfè sou tè, segondè. Mo Ayiti an vle di lanfè sou tè. So, sa k fè lè Ayisyen rele tèt yo Ayisyen, ou rele tèt ou lanfè sou tè. Ou se yon lanfè. Ou se yon lanfè. So, m pa wè poukisa n ap rele tèt nou Ayisyen. Men, paske nou pa gen limyè, tèt nou anchene. Men kounye a la, nou konn kiyès nou ye, pa rele tèt nou Ayisyen ankò, rele tèt nou Levi. Rele tèt nou pèp Izrayèl la. Se Levi nou ye. Fò nou kounye a aksepte pou nou rele tèt nou, e pou nou fyète de rele tèt nou Levi, e pou nou rele tèt nou pèp Izrayèl la. M ba nou koneksyon an, kounye a si nou toujou pa dakò ankò, so, kounye a tèt ou twò anchene, kounye a ou pral chèche yon jan pou deyanchene tèt ou. Paske lè Ayisyen yo te revòlte an 1807, Napoléon aprè 7 mwa lagè sou zile a, li te retire twoup li yo aprè I mean, 150 000 te touye pa Ayisyen. So, 150 000 blan te touye pa Ayisyen. Tribi Levi yo, se te premye moun ki te pran endepandans anba esklavaj difisil nan kòmansman ane 1800 yo. So, m ba w kòmansman sa. So, ban m ale, ban m kontinye. Ban m kontinye. Talè m pral fini, wi, talè m pral fini. Detewonòm 33, 8, vèsè 9, Detewonòm 33, vèsè 8 a 9, li di sou Levi yo, se pou moun ki apa pou ou yo ak Orim ou yo ansanm ak moun ou te teste Masa a, ak li menm ou te kontre nan sous dlo Meriba. So, nan sous dlo Meriba, se te Moyiz nan sous dlo Meriba, se te Moyiz kote Bondye te rankontre, kote zanj lan te rankontre a Moyiz ke premye te konekte pa se Moyiz, se te Levi. Si Moyiz t ap viv kounye a la, frè m yo ak sè m yo, se Ayisyen yo t ap rele l. Moun lanfè yo. Li di sou Levi yo, se pou moun ki apa. Levi se yon moun apa paske Bondye chwazi nou, li separe nou pou nou viv apa pou Bondye. Ban m kontinye. Tounen ak Ourim te tankou boul kristal ki te ak prèt yo, ki t ap bay kèk efè ak pwofesi konsènan nasyon Izrayèl la. So, e nou menm Bondye te chwazi, ou konprann, pou prèt, pou bay pwofesi, epi kèk afè, epi ak pwofesi konsènan nasyon Izrayèl la. Ki ki genyen genyen pou prè yo, pou prèt yo. That the Most High related back and forth to the priest. So, ke Bondye Granmèt la te bay enfòmasyon, nou menm ki te prèt yo, pou bay pèp Izrayèl yo. Se pou tou, se pou toumen ou yo ak Ourim ou yo ansanm ak moun ki apa pou ou a. 100 a se tribi Levi a ki te apa, ki te apate ak tout lòt tribi Izrayèl yo pou biwo prèt. Let your Thummim and your Urim be with the Holy One, the Holy One where the tribe of the Levite, which was set apart from all the other tribes of Israel for the priest office. Chapit 9. Li di papa l ak manman l, mwen pa wè l, li pa rekonèt frè l yo, ni li pa konnen pwòp pitit li yo, paske yo te obeyi pawòl ou a, yo kenbe kontra ou te fè a. Ki moun ki di papa l ak manman l, mwen pa wè l? Ki moun ki di papa l ak manman l, Jozye, Jozye ak montre Levi lè Jozèf, frè l la, te vann ann Ejip. So, Jozye, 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 ou konprann, Jozèf, ak montre Levi, Levi ki te di li pa wè Jozèf. Lè Jozèf, frè l la, te vann, lè yo te vann Jozèf avèk pèp Ejip la, li pa t rekonèt frè l yo ki pale jodi, ki pale jodi a tou. So, Levi pa t rekonèt frè l yo ki te pale jodi a, se sa l vle di. Paske Ayisyen yo rayi sa yo rele, e pa Ayisyen ki rayi Dominiken non, Dominiken yo rayi nou menm tou vrèman vre, rayi Dominiken akoz, men se yon pwofesi l ye, ki sou menm zil lan ak yo, ni rekonèt yo, nèg yo, ni nèg lè yo vizite l la. Yo prensipalman, a kreyòl la la, kreyòl la, tradiksyon an kraze nèt ale. Tradisyon an kraze nèt ale. Malachi, Malachi, an nou li Malachi 1 a 3, Malachi 1 a 3. Malachi, sa se pwofesi ankò. Pwofesi ankò, Malachi, Malachi 1 a 3. Koulye a, nou menm prèt yo, kòmannman sa a se pou nou. So, kòmannman sa a se pou prèt yo, se pou Levi yo. Se Senyè a ki gen tout pouvwa l ak pou tout pouvwa a ki di sa. Si nou pa koute, si prèt yo, si Levi yo pa koute, si nou pa pran sa pou nou fè lwanj non, fè lwanj non mwen, m ap voye madichon sou nou. If you will not hear and you will not lay it unto your heart. So, si w pa tande, Bondye di nou konsa, si nou pa tande, si nou pa kenbe sa nan kè nou, e pa vre? To give glory unto the name, pou bay Bondye glwa li, save the Lord, di Bondye, the Most High, I will even send a curse upon you. Bondye ap voye yon madichon sou nou, sou pèp Levi an, Bondye ap voye yon madichon sou pèp Levi an, sou pèp Izrayèl la. Nou pral wè ki madichon li ye. And I will curse your blessing. Bondye ap madichonnen benediksyon nou. Bondye ap madichonnen benediksyon nou. I will curse them already. I have cursed them. Bondye madichonnen nou deja. Because he do not lay it to heart. Paske nou pa kenbe sa nan kè nou. So Bondye madichonnen pèp Levi an, Bondye madichonnen pèp Levi an, Bondye madichonnen pèp Levi an paske yo pa kenbe pawòl Bondye a. Paske twazyèm nan, ann al li twazyèm nan, ann al li twazyèm nan, paske nou pa kenbe pawòl Bondye a nan kè nou epi nou pa swiv li. Twazyèm nan, Behold, I will corrupt your seed, Bondye di konsa, l ap kowonpi desandan Levi yo. So, tout pitit n ap fè yo, pitit sa yo ap kowonpi. Ou pa wè kijan Ayisyen kowonpi, ou pa wè kijan gouvènman ayisyen kowonpi, ou pa wè nenpòt sa Ayisyen fè tout kowonpi. An nou ale. Behold, I will corrupt your seed and spread dung upon your face. Bondye di l ap fè desandan nou yo kowonpi, gaye figi nou. L ap gaye figi, fima se labou, l ap mete labou nan figi nou. An nou gade vrèman vre. W ap wè anpil voudoubris yo, lè y ap fè seremoni yo, gen anpil ki pase labou nan figi yo. Ou konprann? Sa se yon vye imaj. Kòm m pa konn bagay vodouyizan, men ou konprann se konsa, lè yo pral fè voudou, ou konprann, Haitian voodoo leader, sa se yon moun k ap fè voudou, moun k ap fè voudou. Ou konprann? Pwofesi an, lè pwofesi an moun k ap fè voudou, vrèman vre. Ou konprann? Sa se yon madichon. On madichon. So tout moun ki edike, ki li, ki di k ap fè bagay sa, ou konprann? W a wè konnen, w a konprann se madichon ou madichonnen. Ou wè? Ou pase labou nan figi w. Se sa pwofesi an di, l ap gaye nou, epi l ap mete labou nan figi nou. Ou konprann? Even the dung of your solemn feast. Ou konprann? Ou konprann? Menm labou an nan fèt solanè nou yo, fèt solanè, w ap wè sa se fèt solanè yo. Ha! Ou wè Bib la kijan Bib la, ou wè ki, oh, hallelujah, oh, praise the Lord. Men ni fèt solanè yo, ou wè sa se yon voodoo priest, labou nan figi l. Men lè yo fè fèt solanè yo, ou wè, lè y ap fè fèt solanè yo, men ni fèt solanè yo, ou konprann? Bondye madichonnen yo. Bondye madichonnen nou pou fèt solanè sa yo n ap fè yo. Ou konprann? Fèt solanè sa yo n ap fè yo. Epi, and one will take you away with it. And epi yon moun va pran nou ale avèk li. So, pwofesi an, li mache avèk nou. Pwofesi an pa gen manti ladan. Pwofesi an pa gen manti ladan. Sa Bondye di, se sa k fèt. When the Haitian use their voodoo, they spread dung upon their faces, which is mud and let me see, oh, and faces waste matter. Lè Ayisyen yo sèvi ak vodou, yo gaye fimye sou figi yo, ki se labou ak poupou. M pa kwè yo mete poupou nan figi yo. Wè poupou bèt, petèt, m pa konnen. M pa konnen kòm m pa konn bagay vodou an vrèman vre. M pa konn al patisipe ladan yo. Men yo di ki mete poupou nan figi yo. So, sa nou wè, nou wè pwofesi sa, li mache a nou. Malachi 2, 9. An nou ann al li Malachi 2, 9. Malachi 2, 9. Sa se yon lòt pwofesi ankò. Sa se yon lòt pwofesi ankò. Malachi 2, 9. Malachi 2, 9. Se poutèt sa, therefore have I also made you. Se poutèt sa, mwen menm tou mwen fè nou, contemptible and base. Contemptible and base. Mepre ak baz, non. Contemptible and base. Se poutèt sa, mwen menm tou mwen fè nou mepre ak baz. Baz la li fè nou ba, ki vle di konsa, Bondye kontante nou epi li fè nou ba, ba, below all the people. Below all the people, according as ye have not kept my ways, but have been. partially in the law. So Ayisyen yo, vrèman vre, lè w gade, se nou k ba nan mitan tout nasyon. Se nou k ba nan mitan tout pèp Izrayèl la, se nou k ba nan mitan tout pèp nasyon. Bondye fè nou ba devan tout pèp la. Jan nou pa t. Ki nasyon ou vin Etazini? Gon tan Etazini, lè gen moun, se sa k fè, men, sa k fè m ap ri an, e paske m kounye a m wè vrè reyalite an, menm lè mwen menm lè m te vin Etazini kòm jèn, mwen menm mwen te fyè m di se Ayisyen m ye paske lontan lontan se nou k pran endepandan blablabla, men m pa t konprann sa vrèman sa mo Ayiti an vle di, Ayisyen an vle di, ou konprann, so m te fyè. Men kounye a m pa fyè de pou m di m Ayisyen ankò, mwen fyè pou m di m se Levi, m se pèp Izrayèl la. Men w ap wè gen anpil Ayisyen jèn tankou m ki te nan menm lekòl la avè l, genyen se Dominiken yo te ye, yo di yo ye, genyen yo di e Jomeken yo ye. Gen anpil lekòl, si kòm vrèman vre, ou pa ka di se Ayisyen w ye. E yo pa pale kreyòl, menm lè yo gen yon gwo vye aksan nan bouch yo, ki moutre se Ayisyen yo ye, men yo di non, se Dominiken yo ye, se Jamayiken yo ye, se Bahamas yo soti, paske tout nasyon te gade Ayisyen ba. Lè yo wè yon Ayisyen, yo di Ayisyen se sida, Ayisyen se voudou. Nenpòt kote w ale nan mond lan, yo gade Ayisyen ba. So pwofesi sa, li dirèk dirèk avèk Ayisyen. Sa se yon pwofesi Malachi pou Levi yo, paske Levi yo, se yo menm ki te bay lwa, se yo menm ki te jij yo. Bondye di konsa, paske Levi yo, ou konprann? Yo pa kenbe lwa Bondye a selon jan Bondye di an, epi yo te lwa yo, e pa vre? Yo patipri nan lalwa Bondye a, yo patipri. Se menm jan w ap wè ann Ayiti, jij yo, ou pa wè se patipri, se zanmi, se fanmi, nan tout gouvènman yo patipri, se zanmi travay nan patipri. So nan tout sa nou fè, nan lwa, nou patipri. So w ap wè vrèman vre, se sa k fè w wè Ayiti pa ka avanse, paske nou toujou nan patipri. Nan patipri nan zanmi, patipri nan fanmi, patipri nan legliz, patipri nan lalwa, patipri nan jijman, patipri nan gouvènman, patipri nan travay. Nan tout sa nou fè, nou patipri. So pa gen yon grenn Ayisyen ki ka li, ki ka li pwofesi sa ki vre, ki ka pou di w sa pale avè nou dirèk. Ou pa wè l al a lòt nasyon. Ou wè vrèman vre se nou ki pi ba. Ou wè vrèman vre se nou ki pi ba. So Bondye fè nou ba nan tout nasyon yo. E pa vre? So the tribe of Levi are base nation now, meaning at the bottom of all nation. Tribi Levi yo se nasyon ki ba anpil. Se yo ki anba tout nasyon. If you look at Haiti today, they're the poorest nation in the Western Hemisphere, and they live in the most deplorable state of being. Si ou gade Ayiti jodi a, yo se nasyon ki pi pòv nan emisfè lwès la. Apre sa, yo ap viv nan eta ki pi deplorab la nan tè a. So, w ap wè vrèman vre, se nou menm ki Levi an, dapre sa yo. E pa vre? M pral li yon lòt, m ap kite sa k anlè a, paske m bezwen fini, m pral li yon lòt ankò, yon lòt pwofesi ankò, pou m ba w yon lòt temwen. Bless the Lord his substance, and accept the work of his hands. Smite through the irons of them. Sa se pwofesi ki moutre m te di jan m te di talè a, ki te fè nou gen pran endepandans nou, ko Bondye te beni nou, w ap wè sa dirèk dirèk avè nou, pa gon nasyon k ap ka kanpe devan nou pou vin batay avè nou. Yo ka fè yon jan, teknikman yo kontwole nou, jan Etazini fè, Etazini toujou fè yon jan teknikman pou l kontwole nou, men si Etazini konnen, si l vin batay avè nou, menm lè Etazini se nasyon ki gen pi gran pisan, Bondye ap kraze Etazini. Bondye, Dominikani Repiblik, ou pa wè yo toujou ap eseye vin fè yon jan, se frè nou ye pou vin pran nou. Ou pa wè dènye fwa lè Jovenel te mouri an, y ap vin Ayiti, vin eseye a elikoptè. Kisa Bondye? Bondye fè elikoptè a eksploze. So nenpòt chay yo ta ka fè pou yo vin Etazini moute sou teren an, si yo gen nan panse yo ap vin goumen avè nou, Bondye ap kraze yo. Sa se benediksyon Bondye te bay Ayisyen. Menm lè nou gen madichon, men Bondye ba nou benediksyon tou. Pase Bondye fò pwofesi Bondye yo toujou rete. Pase Bondye te di konsa, fò nou rete apa, l ap gaye nou nan mitan tout nasyon, l ap fè nou ba. Pase si yon lòt nasyon vin pran nou, yo vin kontwole nou, p ap ba ankò. Sa fò pwofesi a akonpli. Detewonòm 33 vèsè 11 lan, Bless the Lord his substance and accept the work of his hand. Smite through the loins of them that rise against him, and of them that hate him, that they rise not again. So, Senyè a, men ni Detewonòm 33, 11, Senyè a beni tout byen l yo. So, Senyè a asepte travay li fè ak men li yo. So, travay nou fè ak men l yo, Senyè a asepte l. Ekri sa a montre okipi pwoje, I mean, pwojè a toujou bay Levi, toujou bay Levi, Levi se tribi Levi an, yo pouvwa. Oh, tradiksyon an pa bon ditou non men. So, bless the Lord his substance. Senyè a beni tout byen l yo. E pa vre? Asepte travay ki nan men l yo. Smite through the loins of them that rise. So, tout moun ki kanpe kont, ki kanpe kont Ayisyen yo, ki kanpe kont Ayisyen yo, Bondye ap kraze yo. Bondye ap kraze yo. And of them that, moun ki rayi nou, that they rise not against, pou yo pa leve kont nou. Bondye ap toujou kenbe yo, ap kraze yo pou yo pa leve. Si kòm Dominiken an vle leve kont nou, Bondye ap kraze yo. Menm lè e frè nou yo, se menm tribi yo ye avè nou, Etazini, nenpòt lòt nasyon. This scripture show you that the bon, Grandye a still give the Levite toujou, to the Levite the power to rise against their enemies, the French and the Spanish. Sa, pwofesi sa a montre ke Bondye, Grandye a, toujou bay benediksyon, Levi benediksyon, pou yo toujou, pou yo kanpe kont ènmi yo a, ki se Fransè yo avèk Espanyòl yo. Ki se Fransè yo avèk Espanyòl yo. Se konsa, kounye a la, m ba nou tout prèv. Gen lòt prèv ankò, gen lòt prèv ankò, pase m te meke yon bann, men m pa pale, pase m ba nou twòp prèv la, m pa pale sou lòt chapit sa yo, bagay sa yo, pase lè ap kouri sou mwen, lè ap kouri sou mwen, m pran twòp tan la pou m bay. Men, m gentan moutre nou, m ba nou twòp prèv deja la, pou nou pa kwè. M ba nou prèv, m ba nou koneksyon an ke nou menm nou pèdi an. Ou konprann? M ba nou prèv nan gouvènman Etazini an, m ba nou prèv de listwa, m ba nou prèv, ou konprann, istwa esklavaj la, kote nou soti, m ba nou pwofesi, liy an liy, presèp. A, m ba nou twòp. Kounye a, si nou pa kwè, mwen m pa konnen. Pataje videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a. Renmen, kòmante, epi enskri sou sit lan, enskri sou chèn YouTube lan. Pataje, pataje, mèsi.